Nan podcast jodi a, n ap pale sou rekonesans. Gen yon pwovèb nou itilize anpil nan peyi Dayiti ki di, granmèsi chen se kout baton. Anpil fwa, lè m tande pwovèb sa a moun itilize l, se konn nan sitiyasyon kote on moun ki te fè on jantiyès oubyen ki te fè on ak, nenpòt ki ak de byenveyans avèk on lòt, epi li panse ke petèt moun nan ka apresye sa, e vwala ke moun nan oubyen joure l, oubyen gen on pwoblèm antre yo, moun nan fè de bagay ke l pa t atann ke moun nan ta pral fè, ki deranje li. Epi lè sa moun nan di, granmèsi chen se kout baton. Kounye a nou pral nan lòt direksyon an. Nou prale nan sans envès, nou prale kote moun montre rekonesans. Ebyen, se on bagay ki vrèman admirab kay moun ki montre rekonesans. Paske gen yon bagay anpil moun bliye, kèlkeswa jantiyès yon moun fè avè w, li pa t oblije fè l. Se pou yon rezon ou pou yon lòt, li menm, li deside fè l avèk ou, epi ou menm ou apresye. Men gen de moun ki aji tankou yo dwe yo on bagay. Kèlkeswa jès on moun fè avèk yo, yo pa apresye l paske yo panse moun nan la pou sa, moun nan dwe yo l. Alò ke se pa vrè ditou. Paske on moun se paran w, pa egzanp, pa vle di moun nan oblije fè jantiyès avè w toutan. Li fè l paske li vle fè l. Kounye a, si n al antre nan relasyon zanmitay, n ap wè anpil fwa zanmi fè jantiyès youn ak lòt, se pa afeksyon, se paske moun nan vle eksprime on santiman amitye, moun nan vle montre on afeksyon ke l gen pou lòt lan, epi l fè on jès, men l pa dwe l, li pa dwe moun nan sa. Li fè rekonesans, daprè mwen menm, se yon bagay nou ta dwe pratike nan vi nou chak jou. Paske m panse nou rankontre ase de moun nan vi nou pou nou ta kapab eksprime rekonesans toutan. Li pa oblije menm moun nan chak jou. Men pou moun nou rankontre, fè yon ti reflechi, gade pou wè kantite moun ou rankontre nan vi w. Gen moun ou te rankontre ann Ayiti, gen moun se lè w al aletranje, si w deyò, ou rankontre yo. Ki fè, gen moun se pafwa ou te Ayiti deja, men w pa t konnen yo non. Epi kounye a, pandan w al fè yon vwayaj, ou retounen al pase vakans, oubyen pou yon sikonstans, ou antre Ayiti, epi ou fè konesans a moun sa a. Epi kounye a, ou vin lye relasyon sa a ak moun nan. Ki fè gen yon pakèt moun nou rankontre nan vi nou, a diferan moman. Li ta bon si nou ta manifeste rekonesans. Lè moun fè yon bagay ki byen, lè moun fè yon bagay ki janti avè nou, pou nou montre nou konprann, pou nou montre nou kontan. Mwen menm, mwen gen rekonesans pou tout kalite zanmi ke m rankontre sou latè, pou sa m resevwa nan men yo. Gen moun se afeksyon sensè, san reflechi, m jwenn nan men yo. M di yo mèsi pou sa. M gen anpil, anpil, anpil rekonesans pou moun sa yo. Gen yon bagay nou pa kapab, nou petèt pa reyalize. Lè w gen rekonesans pou moun nan, pandan ke w ap eksprime rekonesans lan, li vin fè kè w pi louvri tou wi. Ou santi kè w ouvri djan lè w gade pou w wè jan w kontan de sa moun nan fè avèk ou a, epi kounye a w vle montre rekonesans. Ki fè rekonesans lan lè w ap montre l, lè w ap eksprime l, ebyen li bon pou ou tou. Paske l fè w santi w gon kè leje, li fè w santi w byen, li fè w santi w kontan. Se kankou w revizite, w regade moman ke w te rankontre moun nan, ke w te konn moun nan. Epi li fè w di, Ala kontan m kontan m te rankontre entèl nan vi m. Ki fè rekonesans se yon bagay ki mennen nou pi pre toujou paradi n ap chèche sou latè a.